M ap ba w resèt. Ou menm, ale lakay vwazen an, prete, pa remèt. Bartender Georges, nou lage. Èske w te konnen si w mete avwàn tranpe nan dlo, wi, jan w ap gade la, mete avwàn lan avan, apre mete dlo ladan l. Epi sa ki bèl la timoun, se lè ou pral konplete li ansanm avèk yon moso bò zoranj. Mwen pa di sitwon si, mwen di zoranj, wi, zoranj dous, zoranj si, non, zoranj ki dous la, wi, epi pataje, vide. Tande sa, lè w ap vide zoranj lan, ji a ou bezwen. Fè anpil atansyon pou yon ti grenn ki sòti anndan zoranj lan pa tonbe. A m ale, lè w fini, sa w fè? Vide l nan yon blendè. A, lage l nan yon blendè. Sèl kesyon, Bartender Georges, poukisa resèt sa bon menm? Pran nòt. Ji sa, li ede w regilarize sik ou. Li ede w desann kolestewòl. Li ede w lè w santi vant ou balonnen. Sa m vle di pa la? Depi w santi vant ou twò plen, ou mèt pran yon tas nan maten. Mwen pa di pran li 3 fwa pa jou. Pran yon tas nan maten epi Bartender Georges pa responsab. Si ou pa fè l jan mwen fè l la, mwen di Bartender Georges pa responsab. Si ou gen yon dout, ale konsilte avèk doktè ou. Peace.